Imajine yon monn ki gen lapè tout kote, ki pa gen soufrans, ki gen manje ann abondans pou tout moun, kote moun gen yon sante pafè. Men, ki jan yon bèl avni konsa ka posib? Li posib paske Jezi te mouri pou nou. Li te vin sou tè a pou yon rezon. Pou l bay lavi l pou moun li renmen yo. Nan nuit anvan Jezi te mouri a, li te mande pou yo komemore sakrifis li te bay la. Li te di, Kontinye fè sa pou nou montre nou sonje m. Jou anivèsè lanmò li, moun toupatou sou tè a ap reyini ansanm pou yo montre yo sonje l. Temwen Jewova yo envite ou menm ak fanmi w vin asiste Memoryal lanmò Jezi. Nan reyinyon sa a, ou pral wè poukisa sakrifis Jezi a enpòtan anpil e w ap aprann jan pwomès Jezi te fè yo gen efè sou ou. Pou w ka jwenn yon adrès ki pre lakay ou, tanpri, aksepte envitasyon yon Temwen Jewova fè w oubyen ranpli fòmilè envitasyon reyinyon ki sou jw.org/ht a.